M gentan pran l nan men. Epi ou fè aksyon an menm? Kite l pale. Mwen fè aksyon. Kote ou ba l kout bwa menm? E se pa sa m ta fè, se la l t ap ban m. Kote ou ba l kout bwa menm? Menm kote l t ap ban m nan, se la m ba l kout bwa. Bò tanp li? Yon sèl kout la ou ba li, ou pa ba l ni de ni twa? Men se a manchèt la ou rache l? Alò, ou ba l yon sèl kout bwa epi l tou tonbe l mouri? Epi lè l fin mouri, sa w fè? Hein? Ou pa pran de kout bwa? Wi, lè l mouri, kisa w fè ou menm kounya la? Lè w wè l mouri, kisa w fè? Èske w konnen l mouri? Lè w wè l tonbe, ou konnen e mouri l mouri? Kisa w fè? Hum? Ou mèt pale wi. Li t ap rache m wi. Li te pwomèt, li te pwomèt ou pou l te rache w? Wi, li pwomèt mwen, li di m konsa, li di m konsa, li antre. Si l pa rache m pou la, manman m di l, bon, ou konnen ou pa t ap mete m dòmi ladan l, poukisa ou pa kite m kote w te jwenn mwen? On kou, on kou, tande wi, on kou, li di konsa l te jwenn mwen avèk kivèt ki te genyen kosmetik ladan l, ki te gen komès, ki te sesi, ki te se lòt bò. On kou tou, li vini an, li vini an, vini, vini an, vini, vini an, sa avèk yon lòt pawòl, li vini, li di konsa, li pa jwenn mwen avèk yon ti bout ditou. Manman m di, bon, ou pa jwenn li avèk yon ti bout ditou, ou mèt pouse do li, mete l deyò. Wi, ok. Pa ba l anyen, pa ba l anyen, mete l deyò. Kisa w fè?